Hey guys! Gon bann nan nou ki toujou fache lè m te mande kisa Mesye Moïse Jean Charles avèk lòt senatè e depite yo fè lè yo te nan Sena a pou yo te anpeche milat yo genyen eksklizivite ke yo genyen kounyela a, gen men ke yo genyen sou ekonomi ayisyèn nan. Gon bann nan nou ki fache e ki ap di m pa foure bouch mwen nan politik, rete nan biznis. Avèk ti videyo sa m pral poste pou ou la aprè sa la, gade ret tann, w ap wè entèseksyon politik e biznis. Pa gen biznis san politik. 2019, mwen fè yon konpayi k rele Ibous avèk de jèn an Ayiti. Mwen fè yon lòt konpayi ki rele Lux Technology, m pran mo lux, LUX, mwen ekri l devan dèyè, XUL. Mwen rantre Lachin, mwen fè de machin, sa yo rele vending machines. An Ayiti, yo rele yo de distribitè, an fransè, yo rele l de distribitè elektwonik. Distribitè, ou wè kot mo distribitè a ye? M rive an Ayiti ak machin yo, jiskaprezan m gen 3 machin sa yo, e m ap fè tout videyo sa pou m montre w, ki chita nan Dèlma 32 a, ki pa ka fè anyen. Ki rezon? Se paske lalwa ayisyèn di ke yon konpayi tankou Moncash, yon konpayi tankou Zelle pa kapab rantre an Ayiti, enben lalwa ayisyèn anpeche ke mwen menm avèk Ibous rantre tou. Lè m al jwenn mesye Baden, ki se gouvènè Bank Santral, mesye Baden di mwen fòk mwen genyen sa yo rele yon lèt dotorizasyon de yon bank sou plas yo pou yo ban mwen, pou m pote bay Bank Santral, pou Bank Santral li menm ban m sa yo rele yon lèt de non objection. Sa vle di pou Bank Santral pa objekte avèk mwen menm gon aplikasyon ki ka pran lajan moun, kenbe l kòm depozit pou moun nan itilize. N al jwenn Sogebank. M fè reyinyon avèk tout gwo eta majò Sogebank yo. Finalman, Sogebank jis kopye aplikasyon nou an, epi yo fè Sogepay. Nou kwè m manti? Epi, Ibous pa janm devlope. Of course, ajoute avèk vòlè, greed lòt jèn ti Ayisyen ki te avè m yo. M pa pral antre nan sa avèk nou. Men lè w fin gade videyo sa, m ta renmen w poze tèt ou yon kesyon. Si mesye Moïse Jean Charles, mesye Edo Zenny, mesye Jacques Sauveur Jean, lè yo te senatè, mesye Don Kato, si mesye sa yo te deside di n ap ouvri yon opòtinite pou jèn antreprenè ayisyen vini avèk yon sistèm konsa. Pran egzanp vending machine sa m pral poste a. Imajine w ki valè jèn ki te ka gen 10 machin konsa atravè peyi a k ap vann pwodui anndan l. An nou di chak jèn, yon jèn ta gen 5 machin sa epi l fè 100 dola pwofi pa mwa, se 500 dola l genyen. Ki valè ayisyen k ap touche 500 dola pa mwa ameriken? An nou di, gen sitèlman opòtinite ki te ka fèt avèk jis yon grenn chanjman nan lwa a ki kite yon antreprenè, yon jèn ki gradye nan enfotronik oubyen nan lekòl enfòmatik yo devlope yon aplikasyon e aplikasyon sa ka pran lajan. Olye ke yo kite se sèlman Sogebank, Unibank, avèk BUH oubyen whatever bank yo ki ka fè app yo. Kounye la ou gen MonCash, ou gen Natcom Pay. But tou lè 2 moun sa yo fò yon bank ki ba yo yon lèt dotorizasyon. And of course bank yo wè nesesite yo pou MonCash oubyen Natcom, yo deside ba li l, men yo pa ban mwen l. Men rezon k fè w wè nou pa kapab mete yon vending machine an Ayiti. So, lè w ap di m rete nan pale m nan, m vle w gade ti videyo sa pou w wè. Se fòt senatè Moïse Jean Charles k ap plenyen kounye la, milat yo pa ban nou chans, se 7 fanmi, men m vle l konnen, m ta renmen w al gade pou w wè ki valè lwa ke mesye Moïse Jean Charles 3 te update oubyen vini avèk li, vote pou yo, pou ede milat sa yo ka fè sa y ap fè jodi a. Epi konpare pou w wè ki valè lwa ke mesye Moïse Jean Charles avèk tout lòt senatè ki genyen yo vote ki pou te pèmèt nouvo antreprenè, nouvo dyaspora rantre pou vin bay moun sa yo vrè konpetisyon sou mache a. Gade videyo a pou w wè. Machin ki pou pran boutèy an glas, kleren, Prestige, Malta. Lux Technology. N ap teste. Go ahead. Selekte youn. Epi e-boost. Peman. Peman fèt. Machin nan. And then, okay. Oh, okay. Okay. Machin nan ban m premye boutèy mwen. Ok, next. E-boost peman. Antre pa kòd li. Imedyatman peman inisye, machin nan monte yon elevatè. Atè a tonbe. Zoom. Kounye la. Tann li. And then, come on, baby. Ti kleren w vle? The next one. Ti kleren w vle, right? Ok. Bon. Peman fin fèt. Machin nan ap monte. Then, kleren tonbe. And then, di sa. And then, gade la. Boutèy kleren la. E-boost payment, Lux Technology.